ap swiv mwen yo, mwen salye nou. Mwen espere ke nou byen. Sa fè kèk jou ke m pa pote tutoriel pou nou, se jis yon pwoblèm tan. E jodi a mwen pote yon tutoriel ki pa tèlman long, se jis yon senp, se kòman nou kapab fè yon live audio sou Facebook. E gen anpil moun ki fè live video a nòmalman, men kan yo rive sou live audio a, sa kreye difikilte. Nòmalman pou nou fè live audio a, se pa yon bagay ki konplike, se menm pwosesis pou fè live video a, sof ke w ap chwazi opsyon audio. Bon, ann kòmanse, m ap klike sou Exprimez-vous. Imedyatman mwen klike sou Exprimez-vous, la n ap wè pati anlè a la ki anba non m nan ekri public. M ap mete l an prive mwen menm paske se jis yon tès m ap fè pou nou, pou nou ka wè kòman l fèt. Mwen pa vle moun wè ke mwen live. E si se te yon live mwen t ap fè pou tout moun wè, si se pa te yon eksplikasyon m t ap ba nou, mwen t ap kite l an piblik. M ale mwen klike sou piblik lan, kote ki ekri fil aktyalite a, m ale la. Mwen chwazi moi uniquement. Sa se mwen menm sèlman ki pral wè live mwen. Ok. Retou. Nòmalman, nou prale la nan diffuser en direct. Nan diffuser en direct la, n ap klike. Epi, li prale la, nou wè ke mwen live an videyo. M ap klike nan 3 pwen ki adwat lan. E m ap klike nan audio en direct. Audio en direct. La, mwen live. Si mwen, pou mwen live la, m ap klike sou lancer l'audio en direct. Ok, sèl diferans ki genyen nan live audio a avèk live video a. Live video a, se video ki parèt, live audio a, se foto ki parèt. Ebyen ok, se te yon plezi. Al eseye sou telefòn pa w la. Al eseye, e w a di m sa nou panse, kite kòmantè. Se te yon plezi. Mèsi.